Epi lè fanm yo ap ba w pwoblèm konsa, yo konnen yo dous. E pwoblèm nan sa, yo konnen yo dous. Ay fanm frekan konsa e fanm dous. Jodi a se Oswald, ou konprann sa m vle di w, nou pral degiste yon bèl mizik misye fè la ki rele Ou fè m vakabon, ou konprann, tande ansanm. Gen de fwa mesye, ou twouve w yon ti jan, ou konprann, yon ti jan vakabon bagay sa yo. Lè w ap byen panse. Se pa vakabon w ta vakabon vre non. Se kè w yo kraze. Ou vin reyalize, damn, bagay sa fè mal man. M pap mete m nan yon pozisyon kote fanm sa yo kraze kè m ankò, ou konprann. Ou di ou pap mete tèt ou nan yon pozisyon kote pou kè w kraze ankò, ou konprann, kounye a se ou ki pral kraze kè paske bagay yo se naje pou soti deyò a li ye. Kounye a m jwenn mwen vakabon, kounye a lè m avè yon lòt moun, m sanse pa ka bay tout mwen menm vrèman paske m pè. Se sa k fè avan w antre nan yon relasyon li toujou fè sans pou travay sou tèt ou avan, ou konprann, pou fè sans èske ou nan yon pozisyon kote ou ka renmen yon moun vrèman paske gen de fwa yo fin kraze kè w la an ti miyèt moso. Misye di se fanm ki bay pwoblèm ki pi dous, monchè, se fanm kout. Se fanm kout. Fanm kout bay pwoblèm menm mesye. Fanm kout bay pwoblèm menm. Jodi a n ap enjoy Oswald, tit mizik la se Ou fè m vakabon, bèl mizik. Tout sa n fè bon nan Moses Show a la. Tout sa n fè bon nan Moses Show a la. Pèsonèlman, nou pa vakabon ankò, bagay yo chanje kounye a. Nou nan yon lòt nivo kounye a. Apre sa, bagay sa yo m sonje yo. Lè m te vakabon, se fòt. Kounye a nou fin granmoun, nou pa gen tan pou nou vakabon ankò. Woy. Woy. Kite konpa mache, kite konpa mache, mesye, kite konpa mache. Petèt yon jou, m ap renmen ankò. Men la, kè m pa pou piyay. Tcheke albòm misye a, mesye, tcheke albòm misye a, paske bèl mizik sèlman ki sou albòm nan, monchè. Albòm nan rele Oxygène. Jodi a n ap tande Ou fè m vakabon, mizik prefere m lan. Gen moun ki gen dwa panse, oh, yeah, m konnen sa k fè l mizik prefere w la, vakabon. Nah, e pa konsa. Li fè m sonje, li fè m, gen anpil bèl bagay li fè m sonje kounye a. Epi lè fanm yo ap ba w pwoblèm konsa, yo konnen yo dous. E pwoblèm nan sa, yo konnen yo dous. Ay fanm frekan konsa e fanm dous. Nan Moses Show a nou apresye bèl mizik. Jodi a se jou pa Oswald, ou konprann, paske n ap tande Ou fè m vakabon avèk Oswald. M gen enpresyon se tout semèn nan nèt nou pral tande Oswald wi, paske jodi a se vandredi, demen samdi, dimanch, Oswald pi rèd nan dèyè. Ou fè m vakabon. Ou fè m pa ka renmen yon lòt. Ou fè m vakabon. Ou fè m pa ka renmen yon lòt. Mwen mete kè m sou kote. Tèlman, tèlman m degoute. Ou fè m lènmi. Men se bèl mizik, bèl mizik. Mèsi Oswald pou bèl albòm sa ou mete deyò a la, monchè. E ankò, se Oxygène e se Oswald. Bagay serye. Nan Moses Show, tout sa n fè bon, sa vle di tout sa ki bon deyò a, l ap vini nan Moses Show a kanmenm, ou konprann? So, mèsi dèske w t ap koute avè nou, epi n ap wè demen, oke?